Ebyen opozisyon sa a, li responsab. E se poutèt sa l ap di kominote nasyonal, kominote entènasyonal, apre 7 fevriye, se pa responsablite politik yo sèlman n ap pran. N ap etabli sekirite nan peyi a de fason jeneral. Sekirite piblik. Kote ke bandi, yo pral nan prizon. Popilasyon an, l ap flannen nan lari. Sekirite sosyal, kote sa k pa konn jwenn yo, yo pral nan yon sitiyasyon ke Leta ap aji pou yo jwenn. Sekirite jidisyè, e pa jij de lekip ki pwale kounye a, ebyen, se jij k ap gade sa w fè e kèlkeswa koulè w k ap pran desizyon an an fonksyon de sa w fè. Sekirite fonsyè pou tout moun nan peyi sa a ka gen yon ale mye e sekirite ekonomik kote ke pou chodyè a rebrase. Nan sans sa a, mwen panse ke n ap travay e n ap rive, men annatandan, mobilizasyon an l ap rapousuiv ni nan Latibonit, ni nan Nòdwès, ni nan Nò, ni Nòdès, ni Sant, ni Lwès, ni Sidès, ni Nip, ni Okay, ni Grandans, e vle pa vle, 7 fevriye 2021. Raboto an 93, mande sa kapitèn Kaskas Renafis te, kòman l te soti nan Raboto lè ke l te rantre, èske chèf ki te voye l yo te kenbe l? Non. An 2002, moun ki te desann Raboto, èske chèf ki te voye yo, yo te kanpe dèyè yo? Non, yo te lage yo poukont yo. E yo te retwouve devan tribinal. Jodi a, n ap di yo fè anpil atansyon. Nan lapolis la, li ekri, pa janm egzekite yon lòd manifèsteman ilegal. Li lè li tan pou polisye yo resezi yo e mete yo a popilasyon an, mache avèk popilasyon an, avèk fizi yo, mete flè nan fizi yo, mache a popilasyon an pou fè respekte dat 7 fevriye 2021. Se konsa, n ap pote e komite mobilizasyon an, sektè demokratik la, tout òganizasyon ki la, AAA, pote solidarite yo a moun Raboto, a moun Gonayiv ki pral kontinye mobilizasyon an e ki pral anplifye mobilizasyon an. An janvye 2020, Jovenel Moïse, yè, nan yon pale ke l t ap fè, li di li te konstate kidnaping lan. Nou an janvye 2021, apre 1 an, sa vle di ke Jovenel Moïse, jan nou te di a, ou enkapab, ou enkonpetan, ou enpwisan, ou iresponsab. Jodi a, ou lanse mesaj pandan 10 fwa a CSPN, a chèf polis, a gouvènman an, ou di yo, se pou yo rezoud kesyon kidnaping nan. Ou konnen yo pa t kapab. Yo pa fè l. E ou menm, ou kenbe kidnaping deta sa a. Menm timoun ki sot lekòl k ap mobilize, yo di se yon kidnaping deta. Donk sa vle di ke jodi a, lè 7 fevriye pral rive, gen 2 i k ap ajoute. Se ilegal, ilejitim. Donk, 7 fevriye, 7 fevriye, 7 fevriye, lè a rive. Men opozisyon ki la a, se yon opozisyon ki responsab. E se poutèt sa, anpil rankont ap fèt. N ap avanse. Gen de lè, se pa tout bagay nou dakò, men n ap avanse pou nou jwenn yon pwopozisyon ki reflete revandikasyon militan yo, ki reflete revandikasyon pèp yo, e n ap avanse pou nan semèn sa a, nou fin konkli sou kesyon sa a e pou ke nou montre ke nou se yon opozisyon responsab. Opozisyon sa a ki ap lanse mesaj li pou yo jwenn prezidan, premye minis, lanse konferans nasyonal, lanse tout pwosè masak yo pou yo rive nan yon lòt repiblik, nan yon lòt, nan yon chanjman, nan lòt eleksyon. Mèsi depite Ulrich, m ap salye w, m ap salye tout zanmi laprès ki prezan, m ap salye tout òganizasyon ki nan mobilizasyon an, ki fè ke komite mobilizasyon sa a ki la jodi a reprezante yo pou konferans de près la. E n ap di jodi a ke n ap viv yon sitiyasyon kote ke n ap kenbe avèk popilasyon an pou nou mobilize pou rive nan respè dat konstitisyonèl fen manda Jovenel Moïse ki se 7 fevriye 2021. E nan mobilizasyon an gen plizyè chapit. E pandan n ap mobilize, nou wè ke Jovenel Moïse, li, jan l te anonse, li mobilize pouvwa a pou l fè yon represyon ki se yon represyon sanglant, ke lè l ale Gonayiv, li voye cha, ebyen, al atake popilasyon Raboto. Jovenel Moïse, an fevriye 2020, l al Gonayiv, lè li bay dènye manti a, li te anonse li pwal mete 42 megawat Gonayiv. An desanm, premye janvye 2021, 31 desanm 2020, premye janvye 2021, pèp Gonayiv la te genyen 0 è elektrisite, sa di blakawout jeneral. E depi lè sa a, pèp la te di, ebyen, istwa manti sa a fini. E se sa fè ke Gonayiv, patikilyèman Raboto, kote manifestasyon yo soti, yo di non a rejim Jovenel Moïse la, e yo di wi a dat 7 fevriye 2021. Se poutèt sa, nou wè, yè a 3 zè di maten, te gen cha ki te desann Raboto, te genyen anpil moun ki gen anpil lòt inifòm sou yo ki te desann, ebyen, pou y al atake popilasyon Raboto. Lapolis sa ki te desann Raboto, se li ki t ap sekirize gang G9. Lapolis sa ki desann Raboto, se li ki fè yon seri de atak, men atak sipèfisyèl nan zòn ki gen bandi yo k ap fè kidnaping yo. Men lapolis sa a, li te desann avèk cha Raboto pou yon sèl rezon, paske Raboto di non a Jovenel Moïse. Gonayiv di non a Jovenel Moïse. Men n ap felisite popilasyon Raboto a ki te ba yon egzanp. Yo pa t menm te ka rive nan zòn Raboto a vrèman, piske tout popilasyon an te kanpe, ebyen, yo te lage wòch nan wout la. Yo te kanpe, yo te di lapolis tire yo, yo te lòk wout la, e yo te di lapolis tire yo, paske yo p ap chanje, fò Jovenel Moïse ale. E se lè sa a, cha yo te oblije fè bak. Popilasyon an kanpe, e se kounye a mobilizasyon pral kòmanse Raboto, mobilizasyon pral kontinye Gonayiv. N ap senpleman di ak responsab lapolis yo nan Gonayiv, n ap senpleman di ak responsab ki nan Gonayiv yo, mwen konnen yo tout, men m ap di yo, Raboto an 93, mande sa kapitèn Kasra Senafis te, kòman l te soti nan Raboto lè ke l te rantre, èske chèf ki te voye l yo te kenbe l? Non. An 2002, moun ki te desann Raboto, èske chèf ki te voye yo, yo te kanpe dèyè yo? Non, yo te lage yo pou kont yo. E yo te retwouve devan tribinal. Jodi a, n ap di yo fè anpil atansyon. Nan lapolis la, li ekri, pa janm egzekite yon lòd manifèsteman ilegal. Li lè li tan pou polisye yo resezi yo e mete yo a popilasyon an, mache avèk popilasyon an, avèk fizi yo, mete flè nan fizi yo, mache a popilasyon an pou fè respekte dat 7 fevriye 2021. Se konsa, n ap pote e komite mobilizasyon an, sektè demokratik la, tout òganizasyon ki la, AAA, pote solidarite yo a moun Raboto, a moun Gonayiv ki pral kontinye mobilizasyon an e ki pral anplifye mobilizasyon an. An janvye 2020, Jovenel Moïse, yè, nan yon pale ke l t ap fè, li di li te konstate kidnaping lan. Nou an janvye 2021, aprè 1 an, sa vle di ke Jovenel Moïse, jan nou te di a, ou enkapab, ou enkonpetan, ou enpwisan, ou iresponsab. Jodi a, ou lanse mesaj pandan 10 fwa a CSPN, a chèf polis, a gouvènman an, ou di yo, se pou yo rezoud kesyon kidnaping nan. Ou konnen yo pa t kapab. Yo pa fè l. E ou menm, ou kenbe kidnaping deta sa. Menm timoun ki sot lekòl k ap mobilize, yo di se yon kidnaping deta. Donk sa vle di ke jodi a, lè 7 fevriye pral rive, gen 2 i k ap ajoute. Se ilegal, ilejitim. Donk, 7 fevriye, 7 fevriye, 7 fevriye, lè a rive. Men opozisyon ki la a, se yon opozisyon ki responsab. E se poutèt sa, anpil rankont ap fèt. N ap avanse. Gen de lè, se pa tout bagay nou dakò, men n ap avanse pou nou jwenn yon pwopozisyon ki reflete revandikasyon militan yo, ki reflete revandikasyon pèp yo. E n ap avanse pou nan semèn sa a, nou fin konkli sou kesyon sa a e pou ke nou montre ke nou se yon opozisyon responsab. Opozisyon sa a ki ap lanse mesaj li pou yo jwenn prezidan, premye minis, lanse konferans nasyonal, lanse tout pwosè masak yo pou yo rive nan yon lòt repiblik, nan yon lòt, nan yon chanjman, nan lòt eleksyon, ebyen opozisyon sa a, li responsab. E se poutèt sa l ap di kominote nasyonal, kominote entènasyonal, apre 7 fevriye, se pa responsablite politik yo sèlman n ap pran. N ap etabli sekirite nan peyi a de fason jeneral, sekirite piblik, kote ke bandi yo pral nan prizon, popilasyon an l ap flannen nan lari. Sekirite sosyal, kote sa k pa konn jwenn yo, yo pral nan yon sitiyasyon ke Leta ap aji pou yo jwenn. Sekirite jidisyè, e pa jij de lekip ki pwale kounye a, ebyen se jij k ap gade sa w fè e kèlkeswa koulè w k ap pran desizyon an an fonksyon de sa w fè. Sekirite fonsyè pou tout moun nan peyi sa a ka gen yon ale mye e sekirite ekonomik kote ke pou chodyè a rebrase. Nan sans sa a, mwen panse ke n ap travay e n ap rive, men annatandan, mobilizasyon an l ap rapousuiv ni nan Latibonit, ni nan Nòdwès, ni nan Nò, ni Nòdès, ni Sant, ni Lwès, ni Sidès, ni Nip, ni Okay, ni Grandans, e vle pa vle, 7 fevriye 2021, fò l aji.